Ebyen, yon moun ki rantre nan vodou ou se yon inisye pa egzanp, ou gen yon moun ki mouri nan yon zòn, yo refere w kòm yon manbo pou w al dewade moun nan. Yo refere w kòm yon manbo pou w al lave tèt moun nan. Ki wòl ou etanke yon inisye? Kisa w ap fè? Fò w konn kisa pou fè. Fò w konn kijan pou dewade l. Fòk ou konn kijan pou voye l desann anba. E rityèlman, moun nan te gon lakou, li te gon bitasyon, li gon peristil l ap dirije. Moun nan, li tonbe, li mouri. Fòk ou konnen sou konbyen mwa pou deklare seremoni pasaj boule zen. Ki kantite zen ou dwe boule pou li anvan 1 an 1 jou pou al retire l nan dlo. La, vodou a pa jwèt la. Pa gen kesyon de konte vanyan la. Se yon kesyon de konesans paske vodou pa fèt nan fèy papye. E nan tèt li fèt. Li pa fèt nan kaye. Li pa nan kaye. E la tou ou pa ka vin met bèl rad pou fè manifestasyon. Ou pa ka vin fè grimas sa la. Paske lè w nan pwogram sa, met pye w atè pou regle aktivite lwa mwen, silvouplè. Alòske nou toujou ap pale de mete pye atè a. Mete pye w atè pou regle aktivite lwa a. Paske gen yon bann moun k ap gade w ki konnen sa k ap fèt la. Yeah. E sa yo pa, Pa vin fè grimas la. Anpil moun pa konprann gen moun k ap gade yo. Alò mwen menm sa m vle fè moun yo konprann Kali, vodouyizan, mwen menm m renmen nou vodouyizan, e vodouyizan m ye, e moun sa m ye. Paske m renmen tèt mwen, m oblije renmen tout moun ki nan vodou. Abobo. E a chak fwa, pa egzanp, Kassav al chante yon antèman, si m Ayiti se mwen k preche, m toujou di tout moun ki la yo, gade moun bò kote w la k se vodouyizan an, gade l nan je pou di l mwen santi m fyè dèske w chwazi menm bagay avè m. Paske si w chwazi menm bagay avè m, ou aksepte ke w pa yon depòte. Ou aksepte moun ou ye a. Ou konn ki moun ou ye. Ou pwouve ki moun ou ye. Paske gon bann moun ki pa ka di ki moun yo ye paske yo pa renmen moun yo ye a. Se sa k fè gon bann moun tou ki se yon gang manbo yo oblije fè manbo a sou non Jezi. Yo fè manbo a sou non pwofèt. Paske yo wont di moun yo ye a. Paske yo wont di ki moun yo ye, paske yo pa konn ki moun yo ye. Epi tout moun sa yo, tou, yo fè l konsa, epi moun k ap swiv yo a tou pran nan tonton Nwèl. Men non, moun k ap swiv ou a gentan vitman fikse ki moun ou ye. Ou se yon chalatan. Ou se yon piyajè, ou se yon koupè pòch, ou se yon kasèt mal anba mouda e moun Jakmèl ou ye. Alò se sa yo di pou moun Jakmèl. Se sa yo di. M pa gen pwoblèm ak moun Jakmèl non, se sa yo di moun Jakmèl se kasèt mal anba mouda. Chak kote gen kote, chak kote yo di w li gon pawòl. Moun Jeremi pran te sou ou, pran bwè te pou ou, pou touye w. Pou pran medsin Jeremi. Medsin. Chak moun gen afè pa yo. Fanm Leyogàn depi gen rara yo kite a mare. Fanm Tigwav, depi ou kite yon fanm Tigwav pran mare ou pa gen dwa janm jwenn li ankò. E fanm Tigwav te fè labouyi sou pon. Lè yo mete pat tomat ladan. Bon, yo bay chak moun afè pa yo. Gason Okay, depi ou pran li, li kloure mèb yo atè, ou pa ka leve al avèk li. Gason Okap tou se nèg ki jalou epi yo jouda. Yo gen. Yo bay tout moun afè pa yo. E Pòtoprens se bakoulou, vòlè, koupèd pòch. E sa yo bay. Sitou si w sot Bèlè. Imajine w byen, nou pa ka gen pwoblèm avèk moun nou ye a, nou se Ayisyen. Nou se vodouyizan. Nou se vodouyizan, malgre nou gon bann sanwont ki Ayisyen, on bann moun ki refize aksepte moun yo ye, pou yo ka montre yo aprivwaze, paske se sivilizasyon blan sa a te ba nou pou nou te ka sivilize, nou oblije nan legliz. Pou m ka montre m sivilize, m oblije kretyen. M bezwen konn mwen menm k ap sèvi lwa si s on bourik mwen ye, si e 4 pat mwen genyen. Èske m pa gen 2 ponyèt 2 pye on ke nan dèyè m? M bezwen konnen sou ki fòm kretyen ye. Pandan m aksepte pou m ap pase tèt mwen pou yon lòt moun, e pou moun mwen vle fè tèt mwen pase a, yo p ap janm pran m pou moun sa a. Non. Pwoblèm nou genyen, nou twò sou blòf ayisyen. Nou blofè twòp. Nou bay manti sou pwòp tèt nou. Nou imilye pwòp tèt nou ki fè jodi a la tout moun ap voye wòch sou nou. E m sonje m ap gade yon kòmantè, yon videyo voye ban mwen, gen yon moun ki di m lan tout sa k ap fèt nan peyi Dayiti la se sèl vodou ki poko entèsede. E sèl vodou ki poko fè reyaksyon. E vodou sèlman ki poko janm fè yon aksyon, e vodou ki poko janm di anyen, poukisa vodou pa met tèt li ansanm pou l wè si l a voye Jovenel ale? Moun nan di poukisa vodou pa met tèt li ansanm pou yo fè yon entèpelasyon pou yo voye Jovenel ale. Non! Se a chak fwa nou gen pwoblèm nou konn kisa vodou a ka fè. Ey, sonje m di w konsa. Sonje nou pale sou sa wi. Premye bagay, premye bagay ou site a, lè w gen pwoblèm nan, se ladan n ou kwè. Aprè tout rès yo e lonblòf ou ye. So poukisa e lè nou gen pwoblèm? Poukisa e kou nou gen pwoblèm, nou sonje vodou. A chak fwa nou gen pwoblèm, nou bezwen vodou. Vodou pa ka entèsede. Paske lè l fin fè yon bagay, aprè sa nou pral di se Jezi ki te fè l. Men nou gen Jezi nan men nou, rele Jezi retire Jovenel nan peyi a. Wi. Degaje nou. Baton k nan men w e avè l ou pare kou w. Wi. Imajine w byen, nou gen Jezi k solid avèk nou konsa, nou dòmi nou wè l chak jou, nou chita sou tab nou manje avè l. Li ba nou nouvèl pou Ayiti. Li gwòs nou, li ba nou kote Ayiti pral kraze, nou pa janm la. Wi. Li di nou dlo pral vini, nou pa janm la, nou toujou Sendomeng, nou toujou lòt kote. N ap manje vyann. Kraze, n ap manje vyann, nou wè nou te chita sou nan restoran, n ap manje pwason, Ayiti menm ap kraze. Chak kou gon zak ki pral fèt Jezi vin di nou sa. So pou ki pwoblèm nou la? Poukisa tou Jezi sa, menm Jezi sa nou pa ka kenbe avèk li poul ba nou lapè? E lapè? Depi sou prezidan 1 n avèk Jezi sa. N ap fè tout zak san Men a chak fwa, 14 fwa vodou demantle zak malonèt anndan peyi Dayiti e toujou yo menm ki entèsede pou bay moun lapè. Kounya vodou pa bezwen moun vin di l kisa pou l fè. Vodou konn ki lè l dwe entèsede paske peyi a e pou li li ye. Yeah. Espri yo ki met peyi a konnen. E tout moun ki ladann yo se pitit vodou yo ye malgre nou ipokrit, nou engra, nou bèf. Pa vin, fon tou, fon kout sèvi avèk Jezi yo ba nou an pou nou wè si na fon ti byen an Ayiti, petèt yo ta rekonèt nou. Bay vodou yon chans. Nou pa la pou ke lè gon pwoblèm pou se vodouyizan nap rele, aprè sa pou nou di Jezi te fè. Men fon kout bagay a Jezi nou an. Wi, paske e se vodou ki mèt peyi a, espri, mèt tè yo poko vle entèsede. Yo poko vle entèsede. Paske yo deja ekri kilè yap fèl. Yo deja ekri kilè yap travay avèk nou. E tout moun wè kap mande pou entèsede yo bann ipokrit yo lap jije yo tout tou. Nou tout ap jije, nou pa byen pè. Pa byen okipe nou, gen so pou nou. Pran san nou. Bann sanwont. Yap pran nou kanmenm. Alò imajine w byen pou m montre w ki pwoblèm Ayisyen genyen. Ipokrit. Anpil. Ipokrit e sa k fè yo aksepte depòte tèt yo. Jan yo malgre yo la y ap travay di. Depi l fè sa l dimanch fò yo mache pot chèk la bay pastè a. Yeah. Tandi ke anvan yo te vin nan peyi etranje, yo tout wi. Gon bann ki di konsa, Oh! Sa k fè yo soti nan bagay vodou, e bagay yo chak ane pou gen kòb pou fè manje, pou bay lwa manje, depanse pakèt lajan pou fè sèvis o nan Bondye nou pa gen anyen pou n peye, Jezi peye dèt nou deja. Bon, bon. Dèt nou plis pou nou lè nou ap vann nan legliz. N ap bay tèt nou manti. Sa vle di nou pa peye ankenn bil isi. Nou pa bay dim. Nou pa bay dim. Legliz la fonksyone 3 fwa pa jou, se yon lekòl li ye. Li pa peye, limyè pa peye? Klas la ouvè 3 fwa pa jou, nou peye dlo, nou peye bil, lajan manje pou pastè a, fò pitit li al lekòl, gaz pou machin, gaz pou, kòb pou l peye kay, asirans, lajan pou l achte tikè pou l al lakay li, pou l al nan konvansyon. Bon, lè y ap fè konvansyon, menm yo annik reklame w lajan konvansyon an pa rive nan dim nan. Si nan konvansyon yo mande pou bay 500 dola oubyen 400 dola, sa e lajan konvansyon an li ye, w ap still toujou peye dim. Yeah, so nou pa ka di konsa. Enben! Si w pa bay lajan nan kèt yo fè moun ou dwe, yo pibliye w. Yo pibliye non w lan tout panno. Yo ekspoze w anndan legliz la. Yo ekspoze w tout kote. Yo fè moun konnen. Fè moun wont. Fè moun konnen w pa peye. Se yon bagay sikolojik yo fè avèk ou la wi. Ok, an men ki sa k fè? Yo fò moun yo konnen ou pa bay kòb pou Jezi manje. Yeah. Sezon sa, Jezi ap grangou paske sou kont ou l te ye l pa manje. E lajan w bay la se pou y achte rad pou Jezi, peye kay pou Jezi, fè manje pou li, voye l lopital, peye telefòn li, peye bil li. Wi. Epi se yon bagay sikològ yo fè avèk ou, sikoloji yo fè avèk ou. Otomatikman moun nan wè non l nan pami moun ki pa peye a. So, kèlkeswa sakrifis lan, l ap fè l pou l bay, pou l sa retire non l ladan l. E materyalis menm yo ye. Pou yo ka vin vante tèt yo, bat lestomak yo, epi tout, mache achte tout kalite rad ki genyen pou yo met talon kikit fè pye yo fè mòl mèg, dekore, si w konn sa m pa konnen. Lè yo dekore pral legliz la, ou genlè konn e bagay Bondye yo pral regle. Nèg y ap chache. Bon e la yo jwenn yon nèg. Nèg y ap chache. Lè yo bezwen marye. Depi yo bezwen marye, lè yo fin fè zak malonèt deyò a, yo oblije al antre nan legliz pou eseye repare peche paske Jezi e ti rès li pran y al ba l rès la. Ti rès la bay Jezi l ap tann li. Mwen menm, a zòrèy mwen, m monte bis m tande y ap di, oh, m fè yon rèv yèswa wi sè entèl, m gade m wè, a ki moun ou konnen m wè m avèk pastè wi, oh m sezi, m sezi pitit, wi Bondye genlè ap delivre m, tande. Li wè. Kòman Bondye pral delivre l la paske l wè pastè a nan dòmi? Li pral antre nan pwogram lajan pastè a pou l ka dirije legliz la ansanm avèk li, pou l ka gen kontwòl kèt la. Waw. Bondye pral delivre l, li pral sot nan grangou. Lòt la di l, oh, ah men se pou di l sa, oh non m ap wont, e se ou ka di l sa, ou menm ki pou ta di l sa. Li voye l al file pastè a. Pou li. Pou li. Men poukisa w antre legliz la wi? Pale pou tèt ou. Men poukisa w antre legliz la pandan se tan pastè a ap wonje yo? Epi n ap vin pale vodou mal, n ap vin di konsa. Pandan n ap vin pale de vodou mal, se pwostitiye, se lesbyèn ki nan vodou, se omoseksyèl ki nan vodou, yeah. Men, ou ta fè yon bak anndan menm Bib ou a, ale nan Jenèz 16 rive nan Jenèz 24, ou pral wè kot Dye Yahweh a. Lan Ansyen Testaman. E pa nan Nouvo Testaman chat yo remanye a non. Nan Ansyen Testaman ou pral wè kote Dye Yahweh a ofri Abraram yon alyans de chè. E l di Abraram, mache vin devan m. Genlè tout sa m di w yo pa janm konprann. M ba w kay, mwen ba w tè, mwen ba w tout pouvwa w genyen an. Kijan w konprann mwen an? Ou genlè pa konprann sa m di w la. Monchè, vire tèt ou. Avanse vin jwenn mwen, Dye, mwen k Dye w. Mwen, Abraram tonbe fas anba l kale dèyè l. Sa sa vle di? E pa nou k di l. E pa mwen k di l, e nan Bib la. Ale nan Jenèz 16 a 24, Ansyen Testaman, e sa l di. Epi nou pral wè tou, Prensip ki gen nan vodou a, ou pral wè kote tout relijyon k ap tire de nou, èske vodou pa kreye? Vodou pa fòme, vodou kreye. Imajine w byen, menm Dye Yawe sa a pou l te bay Abraram yon pitit, li te oblije fè yon sakrifis. Wi. Avèk bèt inosan. Wi. E menm jan an nan vodou, vodouyizan ki gen savwa gangan makaya, Gangan ki konn ki ra. Prensip tou wi, pase gen ladan yo ki pa gen prensip tou wi. Gangan makaya ki pa gen prensip se gangan ki sote sou lakou. Wi, e sa map di w, sa ki djèg yo. Menm, wi, moun ki. Gangan makaya trè diferan avèk gangan djèg. Wi, men gen de moun lan gangan makaya tou, ou pa tande moun yo ap plenyen de menm bagay la? Gangan makaya, gangan mayonbe ap plenyen de menm pwoblèm yo gen, kòmanse gen menm pwoblèm nan gen anndan vodou a avèk yo tou wi. Ou bliye dam nan ki manbo mayonbe an ki t ap di sa? Li di konsa ke gen menm se menm pwoblèm nan li ke l genyen, ke yo genyen kounye an anndan rit yo a. Yo gen menm pwoblèm nan. Chalatan! Chalatan ki gen la se toujou gon bann moun k ap vin pran woulib, k ap fè w konprann sa. Wi, m konprann sa. Men yon gangan makaya fè diferans avèk gangan mayonbe ni gangan asogwe. Of course. Tout, men, tout moun sa yo se ke li mayonbe, ke li makaya, lontan asogwe an. Moun sa yo se moun ki chwazi nan lakou de jenerasyon an jenerasyon, se yon bagay, se yon prensip ki rete. Ki diferans ki genyen nan asogwe? On asogwe, se aprè etap ou fin pran nan makaya, ok, ou fè ase tan w ap sèvi lwa a san w pa gen konesans de ou menm, espri a vin mande w pou w rekonèt. Yeah. Pou rekonèt li oblije voye w al pran fòmasyon pou w ka byen enbi de moun ou ye a. Yeah. Se sa k fè yon inisyasyon se yon sòt de fòmasyon moun nan al pran. Definitivman. E sa l ye. Alòske se la sa l sipoze ye. Li ta sipoze fòmasyon. Men olye w pran yon fòmasyon se defòmasyon moun yo genyen. Se yon sèl prensip yo genyen anndan inisyasyon, yo konprann se lè w abiye avèk fè dans telele, monte sèn. Al salye lwa a. Epi bay wason pou y al vole tankou kabrit. Bay lwa kout ason. Bat lwa kout ason nan tout figi l. Se pa sa ki inisyasyon an. Epi soulye yo lan pye yo silteplè. Pa bliye soulye yo lan pye yo. Pandan yo pral salye lwa a. Sa vle di, vodou 95 la avèk vodou 2019 la, se 2 vodou ki diferan. Bon, m di w konsa mwen gen yon zanmi mwen ki di konsa, mezanmi, mwen m pa sonje te gen pakèt manbo a ougan sa yo. Paske kounye a tout kote w ale, tout moun se manbo, tout moun se ougan. Li di, pa t gen, bon, pa t gen vre. Lontan, lè w te pase nan yon zòn, e souvan fwaye gason ki te konn ougan, li te difisil pou jwenn yon fi. E vre. Yon fanm ki te manbo se yon moun lwa te chwazi, e li te gen ponyèt. Lwa te sou li, li te gen ponyèt. Paske gason an toujou ap teke l pou l konnen kisa l gen nan men l. Paske gason ougan yo toujou di, fanm pa ka kòmande nan zòn nan. Yon fanm ki te resi rive ougan nan yon zòn, pou yon fanm te manbo, konnen se lwa ki te chwazi l. Lwa ki te mete l la. Fòk li te gen potansyalite Moyiz te genyen. Paske pou Moyiz te fè tout aksyon l t ap fè a, li te oblije gen fòmasyon yon ougan pou l te ka fè sa l t ap fè a.